Bonjou e bonswa avè tout fanatik kap swiv moun sa ki vle bon ougan apre bèt nan dlo baka toutan gen lavi dyab la. Jodi a la e ki se mèkredi 11 ki se mèkredi 11 e douzyèm mwa 2024. Ok jodi a la egzakteman men regleman mwen pote nan kay la pou tout moun kap swiv moun sa ki vle bon ougan. Kèlkeswa yon moun ki gen biznis, w ap fè biznis an liy, ou kapab fè regleman sa. E kèlkeswa kote w ye, ou Ayiti, ou Sendomeng, ou an Afrik, ou Lèzetazini, ou an Frans, Giyàn, e Kanada, Ladominik, Chili, Brezil, ou kapab fè regleman sa pou biznis ou. E pou plis enfòmasyon, si w pa kapab fè l, ou menm ou kapab ban m pouvwa pou m fè l pou ou avèk non, siyati w, e bitasyon bò manman w, bò papa w. M kapab mande w pasay, anpi tou m fè regleman sa pou ou, pou biznis ou kapab mache, pou moun sou liy ap achte nan biznis ou. Jodi a ki se mèkredi 12 e douzyèm mwa, e jodi a 11 12 douzyèm mwa 2024 la, sa se regleman ke m pote pou nou nan lakou kay mèt Deblayi Baka. Depi nou tande vwa sa, se moun sa ki vle bon ougan, e tande. Jodi a pa bliye tou, e nou gen tiray bòlèt nan lakou a, e madi k ap 17 e desanm onzyèm mwa 2024. Ok, n ap gen regleman nan lakou a. Jodi a la, vin gade avè m byen, swiv avè m, Mèt Deblayi Baka, ok, nan regleman sa nou fè. La nou fè regleman sa, n ap swiv pou nou wè. M ap ba l zoom, e nou konnen mwen pa gen kameramann avè m, se mwen k ap fè l, e m enstale l pou m montre nou. E kèlkeswa kote w ye, ou kapab fè regleman sa, men ni pou rale mennen vini lakay ou. Men denyè mo pri a, fòk ou konnen denyè mo a, fòk ou konnen la. La nou wè travay la k ap fèt la. Tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. La nou wè la, ok, swiv avè m, men ni, men regleman pou moun sou liy ap antre travay nan badi w, eswa nan restoran w, eswa nan boutik ou, eswa nan kèlkeswa sa w ap fè a. Jodi a egzakteman, se regleman sa m pote pou nou, ok, pou tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Nou konn vwa a deja. Kèlkeswa yon moun ki ta renmen fè regleman sa, nou kapab kontakte Mèt Deblayi Baka pou nou kapab fè regleman sa, pou tout bagay kapab mache byen pou ou. Pou moun, jan w wè m enstale balèn sa yo, chak balèn sa yo gon mo nou di ladan yo. Ok, men ni, gade byen pou nou wè. Se konsa, moun ap kanpe sou liy, achte nan biznis ou an, nan ti kòl madwa, eswa kèl, nan ti komès bonbon lan, eswa manje kwit. Se konsa, moun ap fè, e konsa moun ap achte nan manje nan biznis ou an. La, n ap gade byen pou nou wè, nèt al kole. E kèlkeswa pwoblèm ou, ou pa ka jwenn travay, eswa w nan travay, regleman sa, èske w konprann? Regleman sa ap pèmèt ou jwenn travay. Èske w konprann? Regleman sa ap pèmèt ou jwenn travay. Moun ap renmen ou, anpi tou y ap ba w djòb pa al pil. Regleman sa, nenpòt mayèt kapab fè l. Èske w konprann? Nenpòt mayèt konstriksyon kapab fè l, enjenyè, akitèk kapab fè l pou kapab jwenn djòb nan tout peyi a. E pa bliye non pa mwen se moun sa ki vle bon ougan, apre bèt nan do baka toutan gen lavi, dyab la. Pa bliye regleman kay mèt Deblayi Baka, kèlkeswa sa w bezwen an, w ap jwenn li, ok, nan non Èzili Dantò, nan non mètrès Èzili Dantò, rèn Èzili Dantò, w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan lakou a. Pa bliye kontakte moun sa ki vle bon ougan pou kèlkeswa travay ou bezwen, kèlkeswa kondisyon ou bezwen nan lakou a, w ap jwenn li. Selon pòch ou, selon regleman. Nan non Mètrès Èzili Freda, w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan kay la. Kèlkeswa travay ou bezwen, ou bezwen achte yon pwen, ou bezwen achte yon dyab, nou gen yo tou mare la. ou bezwen regleman pou al fè bòkò, w ap jwenn yo tou mare kay Mèt Deblayi Baka. Kèlkeswa sa w bezwen an, w ap jwenn li kay moun sa ki vle bon ougan. Moun ki pa t konnen moun ki t ap pale a, nou pa t wè vizaj la, se mwen li ye. Ki rele moun sa ki vle bon ougan, ki rele Mèt Deblayi Baka. Oke, lakay pa nou, se dòmi pòv, leve rich. Se mwen k t ap esplike regleman an. E pa nenpòt moun k ap montre nou regleman sa yo, fanatik mwen. E pa nenpòt moun, se sèl mwen k fè l. Oke, pa bliye kontakte nou pou w kapab jwenn tout regleman ou gen bezwen nan lakou a. Jodi a la, pa bliye ou pral jwe 37 12 13 nan New York, w ap jwe 10 nan Florida, 38 nan Florida. Ok, 10 38 nan Florida, 13 12 e 37 nan New York. Ok, se boul sa n ap jwe pou jodi a. Pa bliye kontakte moun sa ki vle bon ougan pou kèlkeswa travay ou bezwen nan lakou w ap jwenn li. Madanm ou kite w, ou kapab kontakte m. Ou an pèdisyon, ou kapab kontakte m. Ou gen yon moun nan prizon depi l pa t fè yon bagay grav, ou kapab kontakte m. E ou pèdi travay ou, ou kapab kontakte m. Ou pa nan travay, ou kapab kontakte m. Si w nan yon travay, ou bezwen kite travay la pou yo likide w, pou al chache yon lòt travay, ou kapab kontakte Mèt Deblayi Baka. Ok, ou gen giyon, ou bezwen fè yon beny chans, yon beny giyon, ou bezwen yon regleman, yon gad, yon resèt, kèlkeswa sa w bezwen an, kontakte moun sa ki vle bon ougan. Mari w kite w, madanm ou kite w, ou pèdi travay ou, kontakte moun sa ki vle bon ougan, n ap ba w sèvis nan kay la. Ou bloke, ou bezwen fè yon lanp deblokay, kontakte m, anpitou n ap ba w sèvis. E kèlkeswa sa w bezwen nan lakou kay Mèt Deblayi Baka, w ap jwenn li selon regleman w, selon pòch ou. Se moun sa ki vle bon ougan nou ye, ok. Nou fè regleman sa pou tout moun ki gen pwoblèm, nou kapab debloke w, nou kapab mete ou an liy nan kèlkeswa w ap fè. W ap fè biznis an liy, ou sou rezo a, li pa ka mache, ou pa ka jwenn moun, ou pa ka jwenn moun rele w, kontakte moun sa ki vle bon ougan ki di Mèt Deblayi Baka, n ap ba w sèvis, ok. Menm jan ke nou fè sèvis pou nou montre w kijan ou kapab mete moun sou liy nan biznis ou, nan kòlmad ou, nan boutik ou, nan kèlkeswa sa w ap fè a, w ap travay nan Amazon, kèlkeswa nan sa w ap fè a, rele m, m fè moun nan pa moute pòch ou, kòb ou, rele m pou m fè li moute kòb ou, ok. Ou toujou razè, ou pa gen kòb nan pòch ou, ou gen yon biznis, ou gen yon pwojè pou fè yon ti chanm kay, oswa kay la bloke, li pa kapab, rele m. Si w bezwen yon boul bòlèt, mwen kapab fè w fè l, m ka fè boul bòlèt la pou ou. Depi w ka men ou kapab jwenn dra blan, ou kapab jwenn yon tou banbou, ou ka jwenn bwat alimèt kote w ye a, kèlkeswa sa w bezwen an, anpitou kontakte m, rele m pou m kapab ba w sèvis. Se Mèt Deblayi Baka, ok, ki di moun sa ki vle bon ougan. Pa bliye, si yon moun ta bezwen nimewo mwen, ou kapab kontakte m sou 849 375 35 42. E sou nimewo sa, nou kapab kontakte Mèt Deblayi Baka sou 849 375 35 42. Ok, babay tout moun, a la pwochèn, pataje videyo sa. Pa bliye jwe 37 pou jodi a, 13 12 nan New York, pa bliye jwe 38 10 nan bòlèt Florida. M ale, babay tout moun. Si w ta bezwen rele Mèt Deblayi Baka, se +1 849 375 35 42. Kèlkeswa kote w ye, ou kapab rele moun sa ki vle bon ougan, ok. Ekri Mèt Deblayi Baka, ok. Ekri Mèt Deblayi Baka pou tout sa w gen bezwen nan lakou a. Pa bliye ekri Mèt Deblayi Baka pou nou ba w kondisyon, rezon, regleman nan kay la. E sa nou fè nan Babalo Punta Cana, se la nou travay. Ok, se la nou travay nan Babalo Punta Cana. Pa bliye kontakte Mèt Deblayi Baka pou nou ka fè van vante pou nou, pou nou kapab fè limyè a briye pou nou, kèlkeswa kote nou ye. M ale tout moun, a la pwochèn.